Bonjour, bonsoir. Jodi an la, Ti Koze sou Vodou ap antre lakay ou avèk lonè epi pou l sòti avèk respè. Jodi an n ap salye Radyo Tele Raram, n ap salye Jounal 100 Kanpe, se youn nan jounal ke nou ka fè anpil konfyans, kòm nou toujou wè sa, e m ap salye Jiji Variété Store ki genyen tout pwodui ke nou menm nou ta ka bezwen. Jodi an, Ti Koze sou Vodou vini avèk sijè sa ki rele sajès. San sajès, m panse ke pa gen anyen yon moun ka fè ki pou mache byen pou li. N ap pral antre nan sijè a aprè poz la. Jounal 100 kanpe, se 100 rete nan tout objektivite. Nou tounen pou nou vini avèk sijè a ki se sajès. Bon, mezanmi sa k fè m vin avèk sijè sa a, se paske gen de bagay ke m ap swiv ki yon ti jan pa fè plezi. Pou ki rezon? Nou genyen yon pastè kote ke anpil moun ap tande l, ke li menm li tèlman pa saj, li tèlman se yon nèg ki brigan, genlè se depi nan jenès li, li brigan. Paske gen de bagay ke w fè, se brigan sèlman oubyen nèg a zam ki ta ka fè l. Mezanmi, kòman nou ka konprann yon moun yo nome kòm yon bèje, kòm yon moun ki ta sipoze gide moun, ki ta sipoze pote limyè pou moun, ki se deranje l ap deranje moun, ki se yon moun k ap detwi moun 100 l pa rann kont. Bon, mwen menm etan ke yon moun ki nan yon lòt domèn, men malerezman pèp ayisyen pa konprann moun ki nan lòt domèn yo. Pa egzanp, lè yon moun se ougan oubyen l mason, oubyen l rozikrisyen, nan kèlkeswa sèk mistik li ye an, yo toujou pran moun sa pou dyab, paske moun nan li pa a la hauteur pou l konprann sa k rele inisyasyon. Ebyen, pastè sa ke m t ap tande ki te fè trè mal, kote fanmi pastè e fanmi moun sa ki te gen anpil pwoblèm paske pastè a tiye sè Rose ankò. Kote ke tout moun konnen Sè Rose se te yon moun ki t ap fè yon travay nan mond evanjelik lan. E pastè a deklare moun sa a se lavi l t ap chèche, se ti kòb manje l li t ap chèche, se pa t yon moun ki konvèti vre. Sè Rose pat konvèti tande. E Jezi l tap rele poul te vann ti kasèt li. M konnen sa a pral fè tole. Gade men figi m. Men figi m. M wè nou pa di sa bon e mwen nou konnen gade mwen di. Nou tèlman jounen jodi an ap aji an pwofàn, peyi an tèlman se pa gen moun ki sanse serye ladan yo ankò, paske majorite moun serye yo nou mete yo deyò, pastè a gen dwa pou l di sa l vle. M panse ke li lè li tan pou nou kòmanse ap kouri dèyè jan de moun sa yo lè yo fè dezòd sa yo. Paske si e te fanmi pastè a ki te mouri, swa yon pitit li, oubyen madanm ni ki te mouri, èske pastè a t ap kanpe sou yon chè pou l di gwosè koze sa l te di an? Bon, m ap di w yon bagay, e, m ap di mo sa a, m konnen, m ap di li paske li vin nan lespri m, Lespri de Dye rale l. M ap di tout moun Miami, tout moun Kanada, tout moun Etazini. Ou pa wè eta Sè Rose mouri? Ou wè Sè Rose te konvèti? Bon, si nou vle touye m, depi nou ka touye m, na touye m. Sè Rose pa t konvèti, tande. E Jezi l t ap rele pou l te vann ti kasèt li. Kote ke mwen wè ki pa gen sans, ki te fè m mal anpil, lè m wè fanmi Sè Rose k ap pale, k ap kriye, kote ke misye detwi yo ankò yon lòt fwa. Bat chen an tann mètèy. Ou gen fanmiy pastè Amel. Ou gen fanmiy. Son fanm ki te fè w. Son gason ki papa w. Son fanm ki manman w. Ou gen madanm. Ou gen pitit. Ou gen fanmiy. Ou gen kè kriminèl. Mechan. Mechan ak bib nan men. Men gwo patat, gwo lenbe. Ou pa gen anyen pou wè ak moun serye. Ak pye nan vant w la kokobe. Malgre wap mache ou kokobe. Paske nan le mond antye sa frape tout moun. Pou legliz ap aplodi. Pou legliz ap aplodi ansanm. Pou legliz ap aplodi nan lanmò yon moun. E pastè sa se sèl nèg ki toujou ap choute sou ougan, sou mason, toujou ap kite konprann ke yo se dyab, menm bezwen mete men sou tèt moun pou priye pou moun. Mwen menm mwen vini pou m di pastè sa ke li pa gen anyen de bon lakay li. M pran angajman pou m di pastè a l pa gen anyen de bon lakay li paske tout moun ki genyen bagay ki bon lakay ou se moun ki saj, se pa awogan, se pa bandi k fè jan de bagay sa yo. Paske si pastè a se te yon moun ki te inisye nan yon domèn, li t ap konprann enpòtans moun, li t ap konprann valè moun, e l t ap konprann sa k ap sòti nan bouch li sipoze bagay ki pou ede moun. Sè Rose son pwotestan kap fè ti kasèt li poul manje. Li te genyen pandan lap chante bon chante pou Jezi men anndan kèl se pen. Sa w tande a banm pran mòso nan paw la. Pey lòt moun yo. Anmwe pèp la ede nou ak pastè Amel ki parèt ki di se li k detri lavi a sè Rose. E jan lap pale li fè konprann nou pa fanmi. Ou gen kè kriminèl. Mechan. Mechan ak bib nan men. Nan le mond antye sa frape tout moun. Pou legliz ap aplodi. Pou legliz ap aplodi ansanm. Pou legliz ap aplodi nan lanmò yon moun. Sa se yon. Se bèje. Bèje ki ou ye la. Ou bèje, ou di li tap chèche pen pwason. E ou menm kisa wap chèche? Rose pa tap chante pou lajan. Rose te gen onksyon Bondye andedan l. Se pa yon bagay li te fouye men pwan. Paske nan lè Rose nan ministè a, pou rive li fè 4 album, si li pat gen pouvwa Bondye andedan l, ou tap gentan manje avan lè. Kounye li pa ka kenbe ankò. Bondye pwan afèy. Mwen m te di, Bondye bay, Bondye pwan, ke non Bondye beni. Men kounye ou parèt sou Facebook nan live ak tout fidèl ou yo, ou fè konnen sè Rose se ou k tiye y. Pastè Amel, degaje w, banm sèranm. Degaje w pastè Amel, banm sèranm. Degaje w pastè Amel, banm sèranm. Pou detwi moun. M panse ke nou menm Ayisyen, nou vin tèlman mouton, nou vin tèlman pa konprann anyen nan anyen, nou kite jan de moun sa yo fè tout dezòd ki genyen. Mesye, ann antann nou. Yon moun mouri, kèlkeswa fason l te mouri an, M panse ke pou paran sa yo, se fòs pou ta ap bay moun sa yo, fè moun sa yo genyen anpil espwa pou on jou yo ta rive bliye Sè Rose. Men si menm ou menm sa a, swadizan pastè, s on dezòd ou ye, M ap pran yon poz, m ap tounen toutalè paske pastè fò m pale avè w. N ap pran yon poz, n ap tounen toutalè. Itilize Bondye depi sou tan lesklavaj, lè Kristòf Kolon te parèt avèk kwa a, pou l ka rantre nan lespri moun ki te esklav yo, ke se nan non Bondye menm ke y ap vin sivilize yo. Ou kapab itilize yon mo enpòtan, Bondye, pou w kenbe chèn ki nan sèvo a toujou nan sèvo a. Lè. Pawòl yon ansyen prèt, Sen Jan Bosko, Chilè Dominique, Oungan Asogo. Tou lè de gen anpil enpòtans nan sosyete ayisyèn nan. Si sèten ap rele se relijyon pa yo ki pi bon, poutan, konfizyon total. Menm pastè an verite pa konnen kisa ki sanble l pi bon. Dayè, m pa konn relijyon k bon an. Mwen fè yon chwa. Men m pa ka di yon moun chwa m fè a se li k pi bon. Pase poko janm gen yon moun ki mouri kale ki di monchè men youn ki pi bon. M fè yon chwa. Ki ta dwa w de kèl dwa pou vini pou jije? Chita ranmase lajan, plen kanè bank ou, boure pòch ou. Relijyon sa 110 de tèt. Se lè premye eskwo an te jwenn ak premye enbesil lan wi li sanble envante. Bagay sa pa senp ankò. Le sang de Jésus. E m frape tout fòs malefik ki te kanpe kont yo pandan yo pral depoze anvlòp yo, nasyonal, entènasyonal. Se pou dlo a tounen an ven pou yo. Lonje men pou Facebook la. Gad yon istwa rete Jan pwovèb la di, sòt ki bay, enbesil pa pran. De objè, yon bib ak yon ason, tou de ka konstwi, konsa tou tou de ka detwi. Fason itilize. Sèten fidèl li sèt Sòm 33 vèsè pou madichonnen frè ak sè fidèl parèy yo. Kondi chante an di, kondi pèp ayisyen di, ala pouvwa yo gen. Yo pran ason lwa, yo voye l jete. Kisa w pa t konnen? Kisa w ta renmen konnen? Ou ta renmen konn kòman pou itilize de objè sa yo? Ou ta renmen konnen meyè fason pou sèvi avè yo pou fè byen? Enben, w ap gen tout detay sa yo nan pwochèn emisyon ak Ti Koze Vodou. PDG Schiller Dominique Bélanger di ak Ti Koze Vodou se yon sosyete jis e ekitab. Èske Bib se yon mit envante pou kenbe limanite dan lesklavaj? Bon, nou tounen ankò, pastè, gon lòt bagay ke m wè w renmen fè, se di ke w ap bloke vodouyizan, peyi an gen dyab, yo t ap voye chèche dyab an Afrik pou vini anndan peyi an, o peyi an deja gen si gen dat. Ou konn tout sa w ap fè yo pastè, sa k fè w ka ap fè yo? Se paske ou nan yon peyi mizè, yon peyi k pa ka pwodui anyen. Pa gen oken moun serye nan gran peyi k t ap tande w. Paske nan gran peyi, pa viv sou espwa. Men nan ti peyi nou toujou ap bay moun yo espwa. O, e si w fè tèl bagay, si w leve la, ou di, e ou pale de manje, tout moun ap tande w paske rezon an tout moun nan grangou anndan peyi sa. Si w pale ke si moun nan priye 24 sou 24, l ap jwenn yon solisyon, l ap jwenn yon maryaj, l ap jwenn si, l ap jwenn dat, e nòmal pou yo tande w, paske moun yo nan mizè. Men moun ki nan gran peyi pa pran jan de rans sa yo. Moun ki nan gran peyi men kòman yo panse pastè. Yo panse ke yo dwe al lekòl. Yo panse lè yo fin al lekòl pou y al travay epi pou yo fè fwaye yo. Sa di jan de radòt espwa sa yo, yo pa t ap pran yo nan men nou. Men dèske se ti peyi, tout moun pa gen travay anndan peyi an, tout moun oblije ap viv sou espwa, ap viv pa lafwa. Men, yon moun ki se on inisye l ye, inisye a pa viv pa lafwa,